Bon, monchè, jan m loko la menm, m al nan brèklen menm. Oh! Gadon trip. Tay, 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 tay. Sa w mande baz? Misye pran nou pou trip. Ou sa l pran nou la, eh? On trip. Yo pou la trip, Oh, eh, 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 oh! Oh! Ki misye? Misye pran nou pou trip, bay. Li pase, li pase, li pase, li pase. Sote. Pran nou pou trip. Gadon trip. An kès nou ye, non? Fou. Mèsi. M ap tann gran frè misye a, m te bay gran frè. Wi, li bezwen. E li m ap tann la. Kas, kas. E li m bezwen la. E kot piti sa ap pede mache konsa menm? Gade ti frè mesye. Nèg la pa janm chita menn, voye boul nan yon savann menn. Ala koze menn. Ou wè kilè l ye? 3 zè nèg la pa janm antre. A pa janm antre. Sa w gen la menm? On nèg k ap pede ban m kou la, m ap jwe yon ti jwe. Kòman nèg yo ba w kou a menm? Sa w fè nèg yo menm? Sa w fè nèg yo? M pa menm fè nèg yo anyen menm, m ap pede pase. M pa vin fè moun yo kouri la non. E pa lòt bò a di? Wi. M pa jwenn a nèg yo monchè. Kòman nèg yo fè ap ba w kou a menm? N ale. Loko menm, twòp bèk nan ou menm. Ah, vini papa. Men frè mi sa l rele a. Men frè, men misye ki ban m kou a. Oh! Gade, gade kaka kle fò ou menm. E nèg sa yo mennen m vin frape a. Nèg sa yo wi. Bon kou papa. E, e pa pou sa m te vin nan vil la non, avèk lòt frè. E vre? Si w wè sa, e Kleren te mennen m vin bwè wi papa.